Shalom, shalom, pèp Bondye a, gras Bondye kouvri w, pòt syèl la louvri sou lavi w. Mwen swete ke w kanpe la, pa pase priyè sa rete pou nou priye ansanm. Ou menm ki santi w kriye twòp, ou menm ki santi w pran konprime twòp, ou menm ki santi w respekte prensip doktè yo twòp, ou menm ki santi w mache nan randevou kay doktè twòp, ou menm ki santi gon maladi ki depase w, men se moman wi pou n al kot Bondye. E ou menm ki eseye plizyè mwayen deja, ou menm ki pran te, ou menm ki pran konprime, ou menm ki pran sewòm, ki pran piki, ki pase diferan doktè deja, men se kòmsi w santi ke ka agrave, maladi a vin agrave, ou santi pye a ba w plis pwoblèm. Ou santi zye a ba w plis pwoblèm. Ou santi vant lan ba w plis pwoblèm. Ou santi ke pye a ap anfle toujou. Ou santi vant lan ap anfle toujou. Ou santi ke ou toujou ap pèdi konesans. Ou toujou santi boul la k ap kouri moute desann nan vant ou. Ou toujou santi abse a k ap grandi. Ou toujou wè ke maladi ou te genyen an li agrave malgre tout pridans ke doktè di w fè ou fè l. Malgre sa doktè di w pa manje ou pa manje l. Malgre tout sa doktè ba ou, men ou pa jwenn yon rezilta. Men priyè sa a se priyè pou ou, ou menm ki eseye deja. Men se moman an pou w viv la puissance de la guérison. Se moman an pou w wè kapasite gwosè ponyèt Bondye. Ou menm ki eseye plizyè fwa deja, ou menm ki frape plizyè pòt deja, men jodi a Bondye rantre lakay ou. Ou menm petèt tou ki pral di, mwen priye plizyè fwa deja, des hommes de Dieu priye pou mwen, mwen pa jwenn solisyon. Men jodi a m vin di w fè lafwa paske le Dieu de la grâce li pa chanje, li pa gen òm de varyasyon lakay li. Bondye m nan pral fè yon bagay pou ou si w rete jiska lafen. Li pap fè l paske se mwen k priye, l ap fè l paske se le tan de la grâce. L ap fè l paske se Dieu gras la. Èske w konte sou Bondye? Èske w rekonèt ke Bondye ka fè l pou ou? Sè m, frè m, nou prale lapriyè. Mwen ta renmen ke w fè lafwa. Avan tou, pèmèt nou salye chak zanmi k ap tande nou de lwen ou de pre, ann Ayiti ou aletranje, kèlkeswa kote w ta ye sou bout latè, ke Bondye beni w abondaman. Nou salye chak moun ki toujou abò, ki toujou reponn prezan ba priyè yo. Ke Bondye, nan konpasyon l, nan mizèrikòd li, kontinye beni nou abondaman. Ou menm ki ap pataje l a yon lòt zanmi, k ap fè nou touche plis moun, nou swete ke Bondye beni w abondaman e ke gras li kouvri w. Si w nouvo sou chanèl la, nou jis ap mande w abòne e aktive klòch notifikasyon an, jis pou w ka toujou jwenn chak priyè, chak bagay ke nou lage sou chanèl la. Mwen swete ke Bondye nan mizèrikòd li pa sispann beni w, ke pòt syèl la toujou louvri sou lavi w, ke lapli de la premye, de laryè sezon kapab awoze lavi w. Ke Bondye louvri pòt ke ènmi an te fèmen e ke Bondye fèmen pòt ke ènmi an te louvri. Gen de pòt ki louvri, se pòt echèk yo ye. Gen de pòt ki louvri, se pòt pou nou gaspiye. Gen de pòt ki louvri, se pòt pou nou tonbe nan twou. Men kèlkeswa vye pòt ki te louvri sou lavi w, se pou l fèmen dans le puissant nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nou salye chak moun, sila ki twouve yo Ozetazini, sila ki twouve yo Kanada, sila ki twouve yo an Frans, e kèlkeswa peyi ou ta ye a, ou menm ki Chili, ki Brezil, ou menm ki Sendomeng, ou menm ki Gwadloup, nan kèlkeswa kontinan kote w ye a, depi w gen chans tande vwa nou sou bout latè, que Dieu vous bénisse abondamment. Ke Bondye akòde w lajwa, ke l akòde w sante, ou menm ki malad. Nou pral kot Bondye fidèl la. Men n ap di w menm jan pwofèt Jeremi te di l nan Jeremi 17, vèsè 14, Bib la pral di, Senyè, geri m, mwen va geri. Delivre m, mwen va delivre. Èske gen yon jèn fi la? Èske gen yon jèn gason? Èske gen yon mesye? Èske gen yon madam? Èske gen yon jèn fi ki dekouvri ke reyèlman se sèl Bondye ki ka geri l? Menm jan pwofèt la di, Senyè, geri m, mwen va geri. Delivre m, mwen va delivre. Donk, si Bondye geri w, se si e sèten ou va geri pou le tan e letènite. Men èske w kwè ke Bondye li menm, li kapab geri w? Si w kwè sa, li posib pou ou, li posib wi. Li posib depi w kwè Bondye ka geri w, li kapab fè. Menm si w eseye plizyè fwa deja, menm si w tante plizyè rezilta deja, medikaman deja, men anyen pa mache, men m vin di w si w kwè nan Bondye, Bondye kapab fè l menm jan otè a di, Senyè, geri m, mwen va geri. Sa fè ke tèm nou genyen, Senyè, gerizon m bezwen an, mwen bezwen gerizon ke sèl ou menm ka fè l. Se sèl ou menm ki ka fè l paske m eseye plizyè Bondye lòd deja. Sa tèlman di wi. Senyè, mwen bezwen yon gerizon. Mwen konnen se sèl ou menm ki ka fè l. La rezon pou lakèl paske mwen eseye plizyè lòt deja. Donk, m pa konnen kisa w eseye. E gen moun la k ap tande m la ki eseye bòkò deja. Gen moun la ki eseye manbo deja. Gen moun ki te eseye nan badji a. Gen moun ki te voye wè pou li nan vodou a. Lè yo t ap fè fèt pou dyab la, li te voye wè. Gen moun ki te gentan jete dlo, voye jete dlo pou li, jete kleren. Gen moun ki te voye fè espedisyon pou li, al bay lwa manje, pou l wè si l te ka geri. Men an reyalite, o Sentespri, li pa jwenn gerizon. O, masota kabarabashaya. Li pa jwenn okenn rezilta. Lè l wè sa, li lage rès sa nan men Bondye. Gen moun k ap tande m la, li pa t al kay dyab non, men li fè plizyè tantativ dèyè doktè deja. L ale lopital, li swiv preskripsyon doktè yo, li pran konprime, yo fè l operasyon, e gen moun ki pran anpil medikaman pou maladi sa, pou l wè si l te kapab soulaje, men anyen plis anyen egal anyen. E gen moun k ap tande m la, se yon matant li gen malad, se yon tonton l ki malad. E gen moun k ap tande m la, se yon sè l, se yon frè l ki malad. Gen moun k ap tande m la, se manman l, se papa l ki malad. E gen moun se yon pitit fi l, se yon pitit gason li genyen ki malad. E gen moun k ap tande m la, se li menm menm ki malad. Gen ki se yon neve, se yon nyès, se yon fanmi li, se yon zanmi l ki frape de yon maladi, e l santi maladi sa a, se sèl Bondye ki ka di yon mo. Paske gen nivo ke nou malad, jan m toujou renmen di l nan priyè, doktè pa ka fè anyen, paske rasin maladi a li pa natirèl. Gen maladi ke w genyen ki natirèl, gen maladi w genyen doktè ka fè anpil bagay e pa espesyalis ou jwenn nan kapab trete w. Men gen de nivo maladi a grave, li depase doktè a. Gen maladi ki natirèlman, ki natirèl men li enkirab. Donk doktè pa kapab, pa ka rive la. Men gen maladi tou li doktè a doktè a etidye pou li, doktè a kapab, men maladi sa depase konesans doktè a paske li se yon maladi ki espirityèl. Gon pwisans demonyak ki aji dèyè l. Pa egzanp, lè yon moun fè sida, natirèlman se yon maladi ki enkirab. Doktè ka ba w tretman, men yo pa ka geri w. Donk gen plizyè lòt maladi ke si w fè opresyon, doktè pa ka geri w, donk w ap mouri a opresyon an. E sik, tansyon, yo ka kalme l pou ou, si l twò wo, yo desann li, si l twò ba, yo fè l fè ti moute, men w ap mouri avè l. Donk gen de maladi ke w fè, doktè ka toujou ba w soulajman, e gen de maladi w fè nan zo, ki sa, fwa mal toutan, doktè ka toujou ba w soulajman, men yo pa ka geri w. Men mwen konnen gon Bondye ki ka geri tout sa doktè pa ka geri. Gen de maladi tou ki ta ka fè natirèl, men doktè gen dwa pa ka geri l malgre li natirèl paske gen yon fòs satanik ki aji dèyè l. Se vre maladi sa li geri, doktè ka geri li paske yo etidye pou sa. Gon tèt fè mal ou fè, doktè ka geri sa. Gon lafyèv ou fè, doktè ka geri li. Gon pwoblèm ke w genyen nan zo ou, doktè ka geri li. Gon pwoblèm ke w genyen nan vyann ou, doktè ka geri l. Gon doktè pou gen, gon maladi pou genyen nan tèt ou, nan pye ou, doktè etidye pou sa, yo te ka geri li. Sa fè souvan fwa, lè yo ba w de konprime ki efikas pou sa, yo wè w pa geri, yo kesyone tèt yo, yo mande kòman entèl fè pa geri, paske yo konnen konprime sa efikas pou maladi sa. Men sèl sa ke nou konnen, gen de maladi pou geri, fòk gon moun ki rantre nan demanbre, fòk gon fòs ki rantre nan kafou, nan simityè, nan twou gwòt yo, nan twou wòch yo, fòk gon fòs ki rantre kote kòd yo mare a, kote klou yo kloure a, kote kadna yo kadnase a, kote vye rad ou yo ye, kote sandal ou ye, kote soulye ou ye, kote souvètman yo antre a. Fòk gon moun ki ka rantre la pou gate yo, pou anile yo, pou rann yo san efè. Sinon, se tan w ap pèdi. Sinon, w p ap jwenn okenn rezilta. Sinon, maladi w la p ap janm geri paske doktè a pa ka rantre la. E se fè nou vin dekouvri ke gen de maladi doktè pa kapab. E piske doktè pa kapab, nou pral kot Bondye ki kapab la. E sa fè nou pral di Bondye gerizon n bezwen an, nou konnen se li menm sèl e li menm sèl ki ka fè l, pa gen lòt moun ki ka fè l. Dayè nou eseye lòt plan yo deja, si yo te kapab yo t ap fè l deja. Si doktè te kapab, konprime l te ban nou an t ap geri n deja. Si doktè te kapab, siwo l te ban nou an, piki l te ban nou an, si e sèten n t ap jwenn solisyon. Men se lefè ke doktè pa kapab ki fè ke nou malad toujou. Men kounye a nou pral kot Bondye. M pa konn depi kilè w ap soufri jèn fi, m pa konn depi kilè w ap soufri jèn gason, m pa konn depi kilè w ap soufri madam, men m vin di w lafwa. Lafwa se sa ki ka ban nou tout sa ke nou bezwen. Depi w kwè Bondye kapab fè l pou ou, depi w kwè l jèn fi, Dye kapab fè l pou ou. Pa voye l demen, pa voye l apre demen, men voye l alenstan menm, o moman menm ke w ap tande deklarasyon an, o moman menm ke w ap tande priyè a, se pou w kwè ke Bondye ka fè l pou ou, e depi w kwè ke Bondye ka fè l, Bondye ap fè l. Jèn fi, èske w kwè? Jèn gason, èske w kwè? Èske gen moun la ki kwè? Oh, makata daba yaba sou teke bo shaya. Èske gen moun la ki kwè? Maintenant, la puissance de la guérison. Maintenant, le feu de la guérison. Bondye konn geri a, Bondye mèvèy la, Bondye ekstraòdinè a. Bondye kote l chita, lè l pale letènite anvayi. Bondye konn geri a. Bondye k toujou manifeste pwisans li nan gerizon. Bondye k te voye, amèn, Moyiz, e l te di Moyiz fè yon sèpan deren, drese l anlè a, a chak moun ke sèpan natirèl la ta mòde, depi yo leve tèt yo gade sèpan sa k anlè a, e si sèten yo va geri. E Kris pral di pawòl sa a, li pral di menm jan Moyiz te leve sèpan an nan dezè a, se konsa Pitit lòm nan gen pou l leve. E nenpòt moun ki ta gade Pitit lòm nan menm jan yo te gade sèpan nan dezè a, yo va jwenn gerizon de tout maladi ke yo te frape. Men kèlkeswa moun ki dakò pran tan l pou l tande priyè a, se si e sèten li kwè ke Bondye kapab fè l. Li kwè ke w kapab fè l, Yawe. E piske l konnen w kapab fè l, se si e sèten, e sa fè ke li mete lafwa l nan ou, e sa fè ke l pran tan l pou l ap tande priyè a, paske l konnen gon Bondye ki ka rache maladi sa anndan l, gon Bondye ki ka derasine maladi sa. Senyè, mwen vin kote w pou zanmi sa. Gen moun k ap tande m la, Senyè, k ap soufri lontan. Gen moun k ap tande m la, Senyè, maladi sa ap taye banda lontan. Gen moun k ap tande m la, Senyè, li kriye lontan, li rele lontan, Senyè, li pa jwenn sekou. Gen moun k ap tande priyè sa, Yawe, Senyè, sa fè lontan l ap frape pòt lakay ou paske li t al plizyè kote, li pa jwenn sekou. Li frape plizyè kay doktè, li pa jwenn sekou. L al nan plizyè klinik, li pa soti ak solisyon an. L al nan plizyè lopital, li pa soti avèk solisyon an. Gen moun ki nan peyi etranje k ap depanse kòb nan men gwo doktè, doktè ki etidye, doktè yo di ki fò, doktè ki konn sa y ap fè a byen, Senyè, doktè ki sansib pou moun. Men jiskaprezan, li poko ka jwenn solisyon an, paske solisyon an nou dekouvri ke se nan men w li ye. Yawe, nou vin frape pòt lakay ou, se pa yon chans nou vin tante. Non, makota yama sakadabaya kanterebo shikarabaya. Yawe, m vin kote w, se pa yon chans m vin tante pou jèn fi sa. Se pa yon chans m vin tante pou jèn gason sa. Non, se pa chans m vin tante pou mesye sa ou madanm sa. Mwen vin kote yon Bondye ke m konnen k ap ban m solisyon. M vin kote yon Bondye ke m konnen ki pa janm pa gen solisyon, ki pa janm pa gen gerizon. Paske kote lòm limite ou pa limite, kote lòm fini ou pa fini, kote lòm di m pa kapab ankò, non, sa pa janm sot nan bouch ou. Kote lòm di m fè tout sa m te dwe fè, men ou menm ou toujou gon dènye mo pou di, ou toujou gon dènye pawòl ke w ap di nan sitiyasyon difisil yo. E sa fè ke mwen vin kote w avèk lavi madanm sa, mesye sa, jèn fi sa, jèn gason sa, timoun sa, ki twouve l nan yon sitiyasyon ki depase l. Li eseye plizyè pòt deja, li pa jwenn solisyon. Li frape plizyè kote konsa, li pa jwenn solisyon. Li pran plizyè konprime deja, li pa jwenn solisyon. Gen moun ki pran te deja, Senyè, li pa jwenn solisyon. Gen moun ki rele w deja, ki kriye nan pye w deja. Gen moun ki mande èd de priyè avèk des hommes de Dieu de priyè deja, Senyè, yo pa jwenn solisyon. Men lefèt ke l tande e tonbe sou priyè sa, lefèt ke l gen chans tande vwa mwen, Yawe, e piske m konnen w se Bondye pwisan, piske m konnen w se Bondye ki konn fè gras la, mwen vin kote w, Senyè, nan lè sa pou m mande w gras pou medam sa, gras pou mesye sa, gras pou jèn gason sa, gras pou jèn fi sa, Senyè, gras pou timoun sa, Yawe. E piske w se Bondye ki konn fè gras la, menm si yo pa ta merite gerizon an, mande ke w geri l. Mande ke w geri l pou glwa non w, Senyè. E Papa, tanpri souple, tande kri m, tande rèl mwen yo, se pa demen, e se pa apre demen. Non. M pa vin pase w lòd, m pa vin kòmande w, men m vin adrese ak yon Bondye ki toujou prete lòrèy, ak yon Bondye ki toujou sansib a vwa m. Paske m gen asirans, m gen konfyans ke w toujou tande vwa m. Ou pa tande vwa m paske m sen, ou pa tande vwa m paske m se meyè sèvitè, men w tande vwa m paske c'est le temps de la grâce. Ou tande vwa m paske w fè m gras. E piske, alelouya, mwen konte pami moun ke w fè gras yo, mwen konte pami moun ke w sove yo, enben mwen konte sou gras la, m pa konte paske m konn priye, m pa konte paske m li Labib, m pa konte paske m jene, m pa konte paske m ap mache dwat, mwen konte paske ou se Bondye sou gras la. Ou se Bondye de gras la, donk mwen konte sou gras ou, mwen konte sou bonte w, sou fidelite w, mwen konte sou lanmou ke w gen pou nou an. Enben mwen vin kote w pou zanmi sa k ap tande priyè sa. Mwen di w Pè, dosye pa l la pa ka tann demen ankò, dosye pa l la pa ka tann lòt semèn non. Pandan l ap tande vwa m nan menm se pou gon deblozay ki fèt nan kò l. Oh makata yaba soteke. O non siprèm de Jezi Kris de Nazarèt, mwen deklare l, alelouya, pandan l ap tande vwa m nan menm se pou gon bagay ki fèt nan nanm li. Alelouya. Amèn. Kounye a menm, mwen lokalize pa lespri, pa lafwa, tout maladi ki nan tèt kounye a menm, pandan l ap tande vwa m nan, se pou, alelouya, gon efè k fèt nan tèt li, gon efè k fèt nan kràn li kounye a lenstan menm. Tout maladi ki nan zye, alelouya, ki nan nen, ki nan gòj, ki nan dan, alelouya, amèn, tout pati nan zòrèy, amèn, tout pati ki nan tèt la kounye a, mwen lokalize, alelouya, tout moun ki malad nan tèt, kèlkeswa pati nan tèt li, swa nan kràn li, Senyè, swa entèlijans ke l pa genyen ankò, swa, amèn, memwa ke l ap pèdi, swa yon maladi de twoub, Senyè, swa ki pa wè nan zye li, swa ki pa tande byen, makota da baya konte debo. Mwen vin kote w pou tout moun ki malad nan tèt a lenstan menm au son de ma voix. Pandan l ap tande priyè sa menm, se pou gon pwisans de la gerizon ki aji nan kò a. Pè, amèn, alelouya. A lenstan menm, a lenstan menm, se pou gon bri fèt nan zòrèy la l tande. A lenstan menm, alelouya, se pou pij la k nan zòrèy la seche. A lenstan menm, se pou maladi sa k te nan zòrèy la, amèn, li soti pou glwa non ou. Imakota dabaya sota kapaya. Pè, a lenstan menm, alelouya, se pou boul sa k t ap woule nan zye a disparèt. Se pou zye sa k t ap anfle a deanfle. Se pou zye sa k te atake avègleman, se pou l tande. Makota rabashaya. Se pou l wè nan zye a nan non Jezi Kris. Se pou l wè a lenstan menm pou glwa non ou. Pandan l ap tande priyè sa menm, alelouya, amèn, alelouya, amèn. M ap mande chak moun k ap tande priyè a, pandan m ap lokalize maladi w la, se pou mete men w sou maladi w la. Pè, pandan men l sou zye a lenstan menm, alelouya, se pou tout maladi k nan zye a disparèt. Pandan men l anba kou l, se pou tout boul ki te nan kou a ki te anpeche l pale byen. Se pou tout vye fòs ki te kenbe l nan kou t ap trangle l. Se pou tout vye boul ki t ap anfle gòj li. Se pou yo disparèt kounye a, alelouya. Tout sa ki t ap fè l mal nan gòj la, se pou yo disparèt pou glwa non Senyè. Tout sa ki te kanpe nan bouch li, nan lang li, nan dan li, Senyè, se pou yo disparèt pou glwa non ou, alelouya. Tout sa ki te nan nen l, se pou yo disparèt. Tout sa ki te nan zye l, alelouya, se pou yo disparèt. M atake tout maladi ki nan zòrèy kounye a menm, au son de ma voix, se pou l pa ka reziste, alelouya. Tout sa ki t ap fè l pèdi konesans, se pou yo pa ka reziste. Tout vye demon ki te nan memwa li, se pou yo pa ka reziste. Tout vye fòs ki te fè l pèdi lisidite l, se pou yo pa ka reziste. Tout vye maladi, alelouya, Alzheimer, jan yo ta rele l la, se pou yo disparèt dans le puissant nom de Jésus-Christ de Nazareth. Tout moun ki gon abse kèlkepa nan tèt li, amèn, ki gon maladi kèlkepa, yon kis kèlkepa nan tèt li, se pou l disparèt pou glwa non ou. Kèlkeswa enfeksyon nan gòj, kèlkeswa enfeksyon nan zòrèy, nan zye, swa kote li ye a, amèn, alelouya, swa maladi ki nan tèt li, mwen lokalize l pa lafwa an Jezi Kris, se pou l disparèt. Senyè, se pa demen, a lenstan menm, au son de ma voix, pandan l ap tande vwa menm, se pou san ki te koule sou bwa Kalvè a reklame gerizon pou li. Amèn, alelouya. Pè, nan non Jezi, pa lamò e la rezireksyon de Kris, pandan l ap tande priyè sa menm, alelouya, piske, amèn, kouwòn pikan te pèse bò tèt Kris, se pou l resevwa gerizon nan tèt li, pou sa kapab manifeste yon glwa pou ou. Senyè, gen moun k ap tande m la, se pa nan tèt ke l malad, men se nan ponyèt li, Senyè. Se nan men li, gen moun men an gentan make pouriti. Gen moun doktè koupe men an deja. Gen moun doktè koupe pye a deja. Gen moun, Senyè, ki gen yon men kale. Alelouya. Gen moun ki gen yon pye kale. Senyè, m ap mande pandan y ap tande priyè sa, masota kabaya, se pou gen yon fòs ki desann. Alelouya. Puisque san Kris, par la mort et la résurrection de Jésus-Christ, puisque le sang de Christ a été versé à la croix, puisque san te koule nan men Kris, te koule nan pye Kris, pandan l ap tande sa, alelouya, se pou l resevwa gerizon nan men an, se pou l resevwa gerizon nan pye an. Gen moun, Senyè, amèn, ki pèdi yon pye deja, m pa dakò l pèdi dezyèm nan. Gen moun ki ka pèdi yon bout nan pye a deja, Senyè, m pa dakò ke doktè koupe l ankò. Pandan l ap tande vwa sa, dans le puissant nom de Christ, m mande se pou l disparèt. Gen moun, Senyè, tansyon lage l, gon bò kale, gon bò kale, pye goch la la tout men goch la. Gon moun pye dwat la la tout men dwat la. Senyè, m ap mande nan konpasyon, nan mizèrikòd ou. Depi l gen chans tande vwa sa, makota la baya konte de bochaya. Se pou gon fòs ki desann nan pye a leve mache. Senyè, m mande ke l mache, ke m jwenn temwanyaj sa. M pa vin kot yon doktè k konn tante chans. M pa vin kot yon doktè k konn di ba l al gade pou l wè. M pa vin kot doktè k te di siyen pou n wè, paske l pa konn si l ap soti byen nan operasyon an. Men m vin kote yon Bondye, alelouya, k konn fè sa terapi ap pran mwa, de semèn pou l fè, k ka fè l a lenstan. Sa konprime ap pran tout yon mwa pou l fè, k ka fè l nan fraksyon de segonn. M vin kote yon Bondye m konnen gen tout kapasite, gen tout pwisans, gen tout pouvwa. Men pandan madanm sa ap tande m nan, pandan jèn sa ap tande m nan, pandan timoun sa ap tande m nan, pandan mesye sa ap tande m nan, mwen mande nan konpasyon, nan mizèrikòd ou, se pou l geri de tout maladi l genyen nan manm li. Kèlkeswa men ki te gentan atake pa maladi a, kèlkeswa men ki te gentan ap tranble, kèlkeswa men ki te gentan pòk, kèlkeswa men ki te gentan pouri, gen moun la ki gen yon tou nan pye l, gen moun la gen yon pye k ap anfle, alelouya, se te pye goch la, kounye a se pye dwat la, gen moun gen yon pye k ap grate l, li pa ka mache byen sou pye a, alelouya, gen moun la gentan gen yon tou k fouye nan pye l, gen yon vye poud li travèse, gen yon vye lè l travèse, gen yon bagay yo te tann atè pou li, masota kabaya. Sa rann pye a gon tou ladan l, sa rann pye a kòmanse pouri, sa rann dwèt pye a kòmanse pouri. Gen moun pye l anfle, l gon tou ladan l, doktè menase koupe pye a. Yawe, m ap mande w nan konpasyon, nan mizèrikòd ou, lefètke l gen chans tande vwa mwen, antanke Dye de gras, m mande w nan konpasyon, antanke Bondye ki konn fè gras la, ke w fè l gras geri de maladi sa. Kèlkeswa maladi k nan pye, amèn, se pou l pa ka reziste o son de ma vwa. Kèlkeswa maladi k nan men, pandan l ap touche pye a, ke l pa ka reziste, amaso takabaya, gounta kamaya kote kebo, kèlkeswa moun k ap tande priyè sa, men se pa li k malad, se yon fanmi li k malad, se yon zanmi li ki malad, lefètke l fè lafwa sèlman pou fanmi lan, pou zanmi an, se pou l geri de pye sa, makotaya, gen moun se yon aksidan l fè, alelouya, malgre l ap pran medikaman doktè, men pye a vle pouri nan men l, pye a vle gate nan men l, ale li fè yon enfeksyon nan maladi a, se operasyon doktè a di pou l fè ankò, ale li te fè operasyon deja, gen moun se operasyon, aksidan li fè a, epi gon kote nan kò l ki blese, men l vle pouri, alelouya. Gon fòs demonyak ki vle agrave sitiyasyon an, m mande ke w fè yon bagay, Yawe, ke w fè yon bagay nan kò sa, ke w fè yon bagay nan lavi chak moun ki gen chans tande priyè sa, swa se yon fanmi li ki malad oubyen li menm ki malad, pandan l ap tande Yawe, ki pou lokalize pati, amèn, nan pye a, nan men an ki malad la, nan dwèt la, alelouya, nan jenou an, kèlkeswa kote maladi a, gon moun se yon doulè li genyen nan jenou sa, li pa ka mache byen, gon moun Senyè se yon fòs fènwa ki kenbe l nan pye a, pye a lou, pye a lou, doktè pa wè anyen k nan pye a, men pye a lou, li pa ka leve l, men an lou, li pa ka leve l, akota kita kabaya, mazota kabaya konte de bochaya, pandan l ap tande priyè sa, makouta kiya kabaya, se pou gon fòs, alelouya, ki soti devan twòn nan, ki travèse pye a, travèse men an, e, amèn, ki brize pwisans maladi sa, ki redwi l a lenpwisan e ki demaske maladi sa nan kò l. Alelouya. Libere jèn fi sa, l ap temwaye grandè w. Libere jèn gason sa, l ap temwaye grandè w. Libere mesye sa, madanm sa, l ap temwaye grandè w. Libere timoun sa, fanmi li va temwaye grandè w. Libere yo, Senyè, anba fòs demonyak sa ki kenbe pye sa, ki kenbe men sa an kaptivite, Yawe. Gen moun tout bò ale, gen moun bò a tèlman ale, men menm zòrèy li, li pa tande byen. Yawe, m ap mande w aji pwisaman, paske nou pa gen lòt rekou, nou pa gen lòt sipò, nou pa gen lòt pòt ke n ka frape. Dayè, yo eseye tout sa yo te dwe eseye deja. Senyè, yo fè tout sa yo te dwe fè deja. Doktè fè tout sa l te dwe fè, doktè pa kapab. Men sèt fwa si nou frape pòt lakay ou, sèt fwa si nou vin kote w pou yo, paske w konnen yo pa gen lòt rekou. Yo pa ka al nan ti chèz ba, yo pa ka al jete dlo, yo pa ka al frape pòt simityè, ni pòt kafou, ni pòt pyebwa. Yo pa ka al frape pòt sous dlo. Se espwa sèl ke yo genyen. E yo tounen fas yo vè ou menm. Menm jan salmis David, alelouya. Menm si te gon moun ki te frape pòt kay baka deja, te frape pòt manbo deja, te frape pòt masonlòj wongatè deja, lefèt ke l tounen fas li vè ou menm, lefèt ke l wè ou pa ka ba l solisyon, l tounen fas li vè ou menm, m ap mande w ke w gen pitye pou li, m ap mande w ke w fè l gras, ke w geri l menm si l pa merite l, paske w se doktè pa ekselan, ou se Dye ki konn fè gras la. David pral di, Je tourne constamment les yeux vers l'Éternel, car il fera sortir mes pieds du filet de l'ennemi. Senyè, m ap mande, alelouya, jèn fi sa, jèn gason sa, ki tounen fas yo vè ou menm, mesye sa, madanm sa, ki tounen fas yo vè ou menm, fwaye sa ki tounen fas yo vè ou menm, alelouya, ke w retire pye yo nan filè ènmi sa ki kenbe yo nan maladi sa. Makota kiya makotelebo shikadabaya. Liva gadaya masota kabaya. Le Dieu de la guérison, je fais appel à toi. Sa w di nan pawòl ou, rele w nan ka detrès yo, ou di envoke w nan ka detrès yo, ou va egzose priyè nou yo, e an retou nou va ba w glwa. Anben, Yahweh, Pè, pa la fwa an Jezi-Kris, deja m di w mèsi pou la gerizon. Deja mwen remèsye w pa la fwa an Kris. Senyè, mwen envoke non w sou lavi jèn fi sa. Mwen envoke non w sou lavi madanm sa. Mwen envoke non w sou lavi jèn gason sa. Mwen envoke non w sou lavi timoun sa. Mwen envoke non w, alelouya, sou sante mesye sa. A chak moun ki malad la, m envoke non w sou sante l pou m mande w aji pou li. Senyè, m vin kote w, gen moun k malad nan pati entim yo, gen moun k gon enfeksyon k ap ba l pwoblèm, gen moun k gon kis kis k ap ba l pwoblèm. Gen moun la nan ovè goch li, nan ovè dwat li gon pwoblèm, gon kis k ap ba l pwoblèm. Gon enfeksyon ladan li, gon boul ki anfle. Men m konnen w se Bondye k konn fann nan, makouta yaba. Pandan l ap tande vwa m nan, Yawe, m mande ke w fann boul sa pou glwa non w, ke w fann kis sa pou glwa non w, ke w, amèn, ke enfeksyon sa disparèt a lenstan. Senyè, m pa mande demen, m pa mande pita, a lenstan menm, pandan l ap tande priyè sa, Yawe, kotaya makatalabaya, se pou gon fòs ki rantre nan zantray li, ki rantre nan vant li, alelouya, ki disparèt kis sa, disparèt enfeksyon sa. Alelouya, amèn, glwa a Jezi. Senyè, m ap mande w kounye a menm, se pou tout enfeksyon pa ka reziste o son de ma vwa, se pou tout kis pa ka reziste o son de ma vwa, se pou tout flibòm pa ka reziste o son de ma vwa, se pou tout timè pa ka reziste o son de ma vwa, se pou tout malarya, enfeksyon, malarya pa ka reziste o son de ma vwa, se pou tout tifoyid pa ka reziste o son de ma vwa. Senyè, m ap mande w nan konpasyon, nan mizèrikòd ou, antanke Bondye ki konn fè gras la, amèn, alelouya, se pou tout opresyon pa ka reziste, paske m konnen pa gen maladi ou pa geri, pa gen maladi ereditè nan wayòm ou an. E lamedsin di maladi ereditè, piske fanmi te fè l, te touye manman, fò l touye nou. Men m pa dakò, Yawe. Paske, amèn, m revòlte kont bagay sa yo. M revòlte masouta kabaya. M revòlte kont opresyon. M revòlte kont maladi nan zo k ap touye moun bonè. M revòlte kont malarya, kont tifoyid k ap touye moun avan lè. Alelouya, m revòlte kont yo nan lè sa. Swa moun k ap tande m ki fon maladi konsa ke doktè di fò l mouri avè l, men m konnen gon Bondye k konn geri tout sòt de maladi. E Senyè, piske w pa chanje, ou se Bondye k konn fè enposib vin posib la, e piske Kris kanpe pou l di, pa gen anyen ki enposib avè w. Tout bagay posib pou Bondye. O masotaka. E si l di tout bagay posib pou ou, e pawòl la pral di non sèlman tout bagay posib pou ou, nan Mak li pral di, men tout bagay posib a moun ki kwè nan ou. E piske m kwè nan ou, se si sèten tout bagay posib avè m. Alelouya! Senyè, mwen kwè pa gen maladi ke w pa ka geri. E piske mwen kwè sa ke w pwouve, amèn, alelouya, ke w pa chanje, ke w pwouve ke anyen pa enposib pou ou. Se pou geri, amèn, opresyon sa. Se pou geri enfeksyon sa. Se pou geri sida sa. Se pou geri malarya sa. Se pou geri tifoyid sa. Kèlkeswa moun ki pran yon sida kèlkepa, e piske w se Bondye de gras la, e chak moun ka gen sida pa l la, gen moun se neglijans li ki ba l sida, gen moun, amèn, alelouya, se yon patenè ki ba l sida, gen moun se kote l te fè, se kote l te yon moun te blese nan yon jilèt ki ba l sida, gen moun se yo fè konnen ke gen moustik ka ba li, ka mòde yon moun ki gen sida, epi enjekte san nan li, li genyen l. Se gen plizyè pòt ki ka ouvri pou l gen maladi sa. Men piske m konnen se Bondye k konn geri a, e menm si se nan neglijans li ta pran l, lefètke l ta kwè nan ou, piske se Bondye k konn fè gras la, menm si l pa ta merite gerizon an ka ba li, piske se Bondye k konn fè gras la. E dayè m pa vin mande pou moun ki merite. M vin kote w pou moun ki pa merite gerizon la, pou moun, alelouya, ki te menm pèdi lafwa nan ou, pou menm moun ki te menm frape pòt kay bòkò deja, pou menm moun ki te pran maladi a nan neglijans li, nan pye travay li. Men m vin kote w pou m di w se Bondye k konn fè gras la, ke w geri l de sida sa, ke w geri l de enfeksyon sa, ke w geri l de anemi sa, ke w geri l de malarya sa, de tifoyid sa, ke w geri l de sifilis sa, ke w geri l, amèn, alelouya, de flibòm sa, ke w geri l de maladi ke doktè di pou l mouri avè a, alelouya. M pa konn kòman tansyon an ye, m pa konn kòman sik la ye, m pa konn kòman flibòm nan ye, men mande Bondye k konn fè mirak la, ke w fè yon mirak nan vi l, ke w geri l de maladi sa, pou glwa non Senyè. Alelouya. Gen moun la Senyè gon maladi nan estoma l k ap ba l pwoblèm. Sa fè dèzane Senyè, malgre l respekte prensip doktè, malgre sa yo di l pa manje, l pa manje, sa yo di l pa bwè, menm si l swaf li pa bwè l, menm si l anvi bwè l li pa bwè l, menm si zanmi l ap bwè l li pa bwè l, paske l gon tretman l ap swiv. Alelouya. Malgre doktè di l pa manje sa, l pa manje l. Doktè di l manje a tèl lè, l manje a tèl lè a. Li pran konprime Senyè, men kòmsi men lestoma pa agrave toujou. Gen moun li p ap chante, li p ap preche, li pa gen anyen l ap fè a estoma, men maladi ap agrave sa. Pafwa lè estoma sa pran l, se anmwe l rele. Lè estoma sa pran l, li endispoze. Lè estoma sa pran l, se kouri lopital. Lè maladi sa pran l, Yawe, alelouya, se nan kòd yo mare l. Lè maladi sa pran l, se kouri lopital, Senyè. Men, alelouya. Aben, chak fwa l sot kay doktè, yo ba l de konprime, li pran yo. Men apre yon mwa, maladi sa rekòmanse ankò. Li gon randevou avèk doktè chak mwa. Li gon kliyan, donk li tounen kliyan kay doktè a. Amèn, alelouya. Chak mwa, li gon kòb l ap depanse. Chak ane, chak semèn, fò l kouri lopital de, twa, kat fwa. Lefètke l gen chans tande priyè sa, m ap mande ke, amèn, ke sentiran sa koupe. Piske, amèn, lans women yo te prese bò kot Kris, tout moun ki malad nan twon Senyè, m vin kote w pou yo. Tout moun ki gen yon enfeksyon kèlkepa, tout moun ki gen yon flibòm kèlkepa, tout moun ki gen, amèn, ki yon sida, yon malarya, yon tifoyid, yon sifilis, kèlkeswa maladi ke l genyen nan twon li, kèlkeswa kote li ye, maladi nan san, alelouya, maladi nan nanm, mwen vin kote w pou yo, pou m di w, Pè, ou se Bondye k konn geri a, m mande w a lenstan menm o son de ma vwa, pandan n ap tande priyè sa a, ke w geri l pou l temwanye grandè w, ke w geri l pou l ka rakonte sa w fè pou li, ke w geri l pou l mache di men gwosè ponyèt Bondye l la, ke w geri l pou l fè djòlè pou Bondye a, amasota kabaya, ke w geri l, alelouya, e m konnen depi w geri li Senyè, se si e sèten l va temwanye grandè w. Gen moun se maladi sa k fè l pa ka gwosi. Gen moun se maladi sa k fè l pa ka travay. Gen moun se maladi sa k fè Senyè ki fè lavi l bloke konsa. Gen moun se maladi sa k fè l pa ka grandi ekonomik. E si ke pa maladi sa l t ap depanse lajan lopital chak mwa sa, si e sèten l te ka gen gwo biznis, si e sèten li te ka fè yon enpak ekonomikman. Men maladi sa souse tout kòb ki rantre nan kay la. Mwen mande w gen pitye pou fanmi sa. Gen pitye pou madam sa. Gen pitye pou mesye sa. Gen pitye pou jèn gason sa. A lenstan menm, nan non Jezi Kris de Nazarèt, gen pitye pou li, Pè. Pa lamò e la rezireksyon de Kris, gen pitye pou li. Gen moun se maladi sa k fè l pa ka anfante. Se maladi sa k fè, alelouya, pitit pa ka rete nan vant li. Se maladi sa, Yawe, ki fè demon ap taye banda nan vi l, Senyè. Mwen mande ke w aji pwisamman. Aji nan lavi chak mesye ki malad. Aji nan lavi chak madam ki malad. E gen moun, Senyè, pafwa yo panse se fi a ki malad, pafwa se gason. Pafwa yo panse se gason, sa li se fi a. Kèlkeswa youn nan yo ki ta malad, depi yo gen chans tande priyè sa, maso ta kabaya. Mande ke w aji pwisamman pou yo anfante nan figi ènmi sa. Senyè, gen moun, se mare yo mare matris li. Mande ke w geri l pou glwa non w. Gen moun, Senyè, se bloke yo bloke l nan tout domèn nan vi l. Ke w aji pwisamman. Alelouya. Gen moun, Senyè, maladi sa fè l pa ka al travay. Gen moun li travay sèt, chak fwa l touche, li depanse kòb la lopital. Men gen moun menm, Senyè, l ap rate de jounen de travay. L ap rate mwa de travay. Pafwa yo fè l pèdi travay. Lè l resi jwenn lòt travay ankò, apre de twa tan, l tonbe malad ankò. Li oblije kite travay la pou l pran swen sante li. Pafwa se mari a k malad, pafwa se madanm nan k malad, pafwa se timoun nan k malad. Li oblije kite travay pou l pran swen timoun nan. Gen moun Senyè gen yon moun ki fou nan men l. Gen moun Senyè gen yon pitit ki pèdi konesans nan men l. Timoun nan p ap mouri, li p ap viv. E malfektè ap gade l, k ap depanse lajan pou timoun Senyè ki pa ka geri. Senyè m ap mande w nan konpasyon, timoun sa kokobe a, èske sa se limaj ou? Gade l byen Pè. Yo di l'homme créé à ton image. Gad lavi timoun sa pou wè, k ap bave sou li a. Gad lavi timoun sa pou wè, ki pa ka pale byen an. Gad lavi timoun sa ki kokobe a. Èske se imaj ou sa? Lefètke paran l gen chans tande vwa mwen, mande ke l twouve lisidite l, mande ke l leve mache, mande ke l fonksyone byen, ke w aji pwisamman nan tout entegralite, Pè, a chak moun ki gon dosye de maladi ki kanpe devan l ke l pa kapab, doktè pa kapab, l oblije kanpe, gen moun nan sa l ye a l kwaze men l ap gade, paske l pa wè espwa ankò. Li di tout a Jezi. Li di ke volonte Bondye fèt. Li pa wè espwa. Men lefètke l tande vwa sa, lefètke l tande priyè sa, e m konnen se Bondye ki konn fè gras la, akoz de lafwa ke l mete pou l pran tan l pou l tande priyè sa, ke w fè gras, Senyè. Ke w fè gras geri l, ke w fè gras delivre l, ke w fè gras, Senyè, ba nou souri sou lèv li non. Di yon mo pou madam sa, l ap kriye lontan. Di yon mo mesye sa, l ap depanse lajan lontan. Di yon mo pou timoun sa k ap soufri lontan. Di yon mo pou jèn fi sa k ap soufri yon maladi lontan. Di yon mo pou jèn gason sa, gen moun ki malad depi nesans li, makota kapaya. Gen moun k ap soufri depi lè l fèt, lakota kiyaka. Lè se pa endispoze l endispoze, se yon vant k ap ba l pwoblèm. Lè se pa yon vant, se yon tete. Lè se pa yon tete, Senyè, se yon pye. Lè se pa yon pye, se yon zòrèy. Li toujou gen yon pwoblèm kèlkepa. Li toujou gen yon maladi. Gen yon moun, Senyè, ki gen 5 an yon maladi, ki gen 10 an yon maladi, y ap depanse lajan lopital chak mwa, chak ane, li toujou lopital, li toujou nan ijans. Yawe, kote w ye, Papa? M ap mande w nan mizèrikòd ou, depi l gen chans tande vwa m sèlman, m mande w antanke Bondye ki konn fè gras la, ke w lokalize l, ke w fè l gras, Senyè. Depi l gen chans odisyone priyè sa a, se pou w fè l gras pou glwa non w. Ou se Bondye, w. W ap toujou rete Bondye. Ou ka fè de grann choz, Senyè. Ou ka fè de bagay ekstraòdinè, bagay mèveye, bagay lòm pa ka esplike. Pè, m pa vin tante chans avè w. M pa vin gade sa w kapab fè. E se pa lòd ke m vin pase w, men se ou ki te di nan pawòl ou, nou mèt rele w, ou va reponn nou. Nou mèt frape, ou va louvri pou nou. Senyè, ou te ka di ke se jèn fi a ta dwe frape pou kò l. Jèn gason ta dwe frape. Men nou nan fanmi, Senyè. E piske se yon fanmi, Yahweh, e sa k ap tande m la se frè m, se sè m. E piske se yon frè m, se yon sè m ki nan sitiyasyon an, se sandout m ka vin kot papa m pou li, pou m di, Papa, m gon sè m ki malad, m gon frè m ki malad, m gon sè m k ap soufri lontan, m gon frè m k ap soufri lontan. Lefètke l gen chans tande vwa mwen, Pè, ke w fè yon bagay pou li. E m pa ale odela de sa, men m te ka di sa te ka manke ban m aksè pou m te ka vin toupre twòn nan. Men piske pawòl la pral di, se pou nou entèsede pou lè sen. Se pou nou kanpe alabrèch pou yo. Se pou nou priye pou yo. Men Pòl te konn mande pou yo ede l priye. Paske nou konnen, Senyè, lè nou vin kote w pou lòt yo, ou va tande kri nou. Senyè, ou te toujou bezwen dè entèsesè, de moun ki pou kanpe alabrèch. Senyè, m kanpe alabrèch pou jèn fi sa. M kanpe pou madam sa. M kanpe pou mesye sa. M kanpe pou jèn gason sa, pou jèn fi sa k ap soufri a. Mwen vin kote w pou yo, Pè. Gen moun, Senyè, k ap mande èd de priyè pou manman l. Gen moun k ap mande pou papa yo. Gen moun k ap mande èd de priyè pou pitit fi yo, pou pitit gason yo. Gen moun k ap ekri m, Senyè, k ap mande èd de priyè pou sè yo k malad, pou frè yo k malad. Gen moun, Senyè, se pou yon pitit, yon sèl grenn timoun nan l genyen k malad. Gen moun, Senyè, k ap mande èd de priyè, Yawe. Glwa a Jezi. Se pou tèt li. Li gen yon vant ki anfle. Alelouya. Gon dam, Senyè, k ap toujou ekri sou gwoup la, k ap di li anfle. Li pa konn kisa pou l fè. Vant li ap moute. Mwen se Bondye fidèl la. Alelouya. Amèn. Glwa a Jezi. Gen moun k ap tande m la, ki gon fanmi li k malad. L ap depanse lajan lopital. L ap depanse lajan lopital. Di yon mo pou li non. Yawe, m vin kote w. M vin kote w, Senyè, pou chak moun ki fè demann de priyè. Yawe, ou konn non yo, ou konn adrès yo, ou konn nimewo telefòn yo, ou konn kote yo rete. Men y ap kriye, Senyè. Y ap rele, y ap di, Òm de Dye, ede m priye, m pa kapab ankò. Òm de Dye, ede m priye, bagay la rèd pou mwen. M ap depanse lajan lopital, m pa konn kisa. Gon dam k ap mande m èd priyè la, li sou 7, 6 randevou a doktè. Gon dènye randevou, doktè pa konnen. Se yon chans yo pral pran pou yo fè operasyon pou li. Enhen, Senyè, di yon mo pou Kelane. Di yon mo, Senyè. Fè yon entèvansyon, Pè, nan dosye sa. Alelouya. Fè entèvansyon pou moun k ap soufri a gwo vant sa. Gen moun pye l anfle nan dènye dimansyon. Gen moun, Senyè, zòrèy li ap ba l pwoblèm. Gen moun zye ap ba l pwoblèm. Gen moun pye l ap grate l. Gen moun k ap pèdi konesans tanzantan. Alelouya. Gen moun ki gen yon epòl k ap ba l pwoblèm. Gen yon epòl k ap fè l mal. Zo a deplase. Senyè, doktè pa ka fè entèvansyon. Di yon mo non, papa cheri m nan. Gen moun, Senyè, chak ane, li gon konesans l ap pèdi. Pafwa l pèdi konesans sou machin. Li pèdi konesans legliz. Yawe, ou se Bondye konn fè mirak la. Fè entèvansyon nan maladi sa non, Pè. Sa a se ou k ka di yon mo, wi. Se ou k ka delivre l. Gen moun, alelouya, amèn, glwa a Jezi. Gon maladi k ap pran l chak mwa, l ap tonbe atè, l ap kimen. Yawe, di yon mo non, Pè. Fè entèvansyon pou jèn gason sa. Fè entèvansyon pou jèn fi sa. Fè entèvansyon pou madanm sa, mesye sa. Fè entèvansyon pou timoun sa non. Yon maladi. Depi kounye a, Pè, l ap soufri yon maladi sa. Yawe, manman l depanse tout kòb lopital. Maladi sa fè l pa ka aprann lekòl, lè l tonbe l blese. Yawe, di yon mo pou li, pafwa l tonbe nan lari, l tonbe lekòl. Bondye fidèl la, gade doulè manman sa non, gade doulè papa sa. Pandan y ap tande vwa m nan, Yawe, fè entèvansyon pou yo, yo va temwanye grandè w. Masuta kamaya kota mashika maya kunta yamakuka yamaku yamauta baya. E masuta kabaya. Se Bondye fidèl la. Makota kita kabaya. Kiyès pou l rele ankò? Pa gen pèsòn pou l rele. Makota ki yakamaya kunta la bashaya. Lè l pèdi konesans konsa, pafwa se nan machin, pafwa se sou moto. Awe, di yon mo non. Pafwa l pran l bò dife, pafwa l pran l nan dlo. Se Bondye k konn geri a. Amèn, alelouya, ou pa chanje. Labib di m konsa, gon yon mesye ki te vin kote Kris pou pitit li. Li di, Mèt, gen pitye pou timoun mwen an. Maladi a pran l kriyèlman. Pafwa lè l pran l, li pran l pou lage l nan dlo, li pran l pou lage l nan dife. E Kris te pale a demon an te soti. Pandan moun sa ap tande vwa m nan, ke demon sa soti nan tèt li. Ke. Ke démon sa soti nan lavi jèn gason sa, ke démon sa soti nan lavi jèn fi sa. E si gon moun k ap tande m la, se pa li k malad la, men se yon fanmi li k malad. Pandan n ap tande vwa sa, masouta kabaya, agouta kamaya, kou kamaya, kouya, masouta kabaya, alakuta yakota kiyamashaya. Se pou démon sa soti nan lavi fanmi li, lavi zanmi l k malad la, pou glwa non w, Pè. Yahweh, di yon mo non, papa cheri m nan. A chak fwa maladi sa pran l, li blese. A chak fwa maladi sa pran l, moun kriye. A chak fwa maladi sa pran l, kè manman l rache, kè sè a rache, kè frè a rache. Paske l gade frè l la k ap blese atè a, li gade sè l la k ap blese, li gade mari l la, li gade madanm li an, li gade sè l la, pitit fi l la, pitit gason l la k ap woule atè anba yon pwisans demonyak, anba yon pwisans demon. Yahweh, delivre l non. Labib pral di m nan Actes chapitre 10 verset 30, li pral di m ke Yahweh, Kris te ale de lye an lye, Jezi ale de lye an lye pou l geri tout moun ki te anba priz Satan. Fè m santi Bondye fidèl mwen an. Amèn. Gen de maladi ke n genyen, se anba priz Satan l ye, se anba otorite Satan l ye, se anba pouvwa demonyak la ye. Amakouta kaya. E sa fè doktè pa ka fè anyen pou nou, paske se anba pouvwa demonyak la ye. A chak moun k ap tande m la, Yahweh, ki anba pouvwa Damballa, ki anba pouvwa Tijan, ki anba pouvwa Ezili, son de ma voix, ke l soti anba pwisans demonyak sa, ke l soti anba pouvwa demon sa, ke l soti anba otorite demon sa, ke l soti anba grif demon sa, ke l soti anba men demon sa, ke l soti nan filè ènmi sa. Makota ya makota. Ke pou filè ènmi an chire, ke pou filè ènmi an wonpi, li delivre pou glwa non ou. Alelouya. Se pou kòd la kase, se pou chenn nan pete. Alelouya. Se pou kòd la kase, se pou chenn nan pete pou glwa non ou. Alelouya. Amèn. Gen moun ki malad nan matris li. Gen moun ki malad nan pati entim li. Se yon souvètman ki yon kote. Men, amèn. Men pati entim li ap pouri, Yawe. Men pati entim li ap bay move sant, Yawe. Alelouya. Ou se Bondye fidèl la. Ou se Bondye pitye a. De gras non, papa. Amakota kapaya. Gen moun, amèn. Amèn. Se yon maladi l pran. Se ranje yo ranje yon moun pou li. M pa bezwen konn rezon ki fè l pran maladi a. Yon sèl bagay ke m konnen, gon Bondye ki konn fè gras. Gon Bondye ki konn bay yon moun sa l pa merite. Alelouya. Èske w ap kite l gate? W ap kite l anba latè? A maladi sa, Yawe. Fè entèvansyon non, Pè. Gon moun tete a kòmanse pouri, wi. Gon moun yo koupe yon bout nan tete a deja, wi. Yawe, m ap mande w nan konpasyon. Di yon mo. Alelouya. Fè entèvansyon pou glwa non w, Pè. Tanpri souple, Bondye fidèl mwen an. Di yon mo, Senyè. Lè m tande temwanyaj la, menm si yo pa ta di w mèsi, men mwen m a di w mèsi pou yo. Alelouya! Glwa a Jezi. W abitye fè de bagay ekstraòdinè deja. Ou konn fè deja. Rantre nan demanbre non, Pè. Rantre non, Pè. M pa konn kote yo ye. M pa konn non l non, m pa konn adrès li. Men m konnen ou konnen l. Ou konnen l, Pè. Ou konn kòman doulè a ye. Gen k lopital. Gen k ap soufri lopital. Gen k ap soufri lakay. Gen k ap soufri sou pye yo. Gen k kouche lakay. Gen Senyè k pa, amèn, k ap mache, men anndan yo ap depafini. Anndan yo ap depafini. Anndan yo ap depafini. Gen youn ki malad nan matris. Gen moun ki malad nan poumon. Gen moun ki malad nan kè. Gen moun ki malad nan estoma. Gen moun ki malad nan entesten, Senyè. Gen moun trip li atake, wi, papa. Doktè, amèn, alelouya, ap retire dlo, men ènmi ap mete dlo. Lakota kabaya. Gen moun vant li ap anfle, pye l ap anfle, doktè ap rale dlo, men ènmi ap mete dlo. Papa, fè yon entèvansyon non. Gen moun, amèn, kè l deja pran dlo. Gen moun poumon l plen ak dlo. Bondye fidèl la, ou se Bondye k konn delivre a. Ou se Bondye k konn rache pòt la. Ou se Bondye k konn met dlo deyò a, mete dlo deyò. Ou se Bondye k konn kalme lanmè sa k ap pouse dlo nan vant fanm sa. Mete l deyò non, papa. Gen moun, alelouya, li fin fè operasyon an, li sove lavi timoun nan. Men operasyon sa, li gate. Enhen, li gate, Senyè. Amèn. Kouti a pou ta koud la, yon fòs sèlman k antre. Angiz pou l ta koud, se pouri l ap pouri. Se pouri l ap pouri, doktè pa wè sa pou yo fè. Yawe, Yawe, pandan l ap fè timoun nan, men sa malfektè yo fè. Men sa demon fè l. Bondye fidèl la, delivre l anba pwisans baka sa non. Pandan l ap tande vwa sa. Delivre l! Alelouya! Delivre l non, papa. Fè yon entèvansyon non, papa. Yawe, Bondye fidèl mwen an. M konnen w kapab. M konnen w kapab. Mwen sipliye w an gras. Mwen sipliye w, Bondye fidèl mwen an. Mwen sipliye w, papa cheri m nan. M sipliye w, Bondye damou m nan. M sipliye w, Bondye damou an. Bondye mizèrikòd la. Bondye gras la. Mwen sipliye w ke w fè gras a chak moun k ap tande m nan. Ke w fè gras a jèn fi sa. Ke w fè gras a madanm sa. Ke w fè gras a mesye sa. Kèlkeswa maladi ke yo ta genyen, mwen pa ta site l, men m konnen w se Bondye fidèl. M konnen w se Bondye pwisan. Aji odela de sa ke nou panse. Aji odela de sa ke nou imajine. Fè parèt grandè w. Fè parèt pwisans ou. Fè parèt otorite w. Fè parèt ou, Pè, nan lavi jèn fi sa. lavi jèn gason sa, nan lavi mesye sa, e ke sa fèt pou glwa nou, o non de Jezikri de Nazareth, par la mort et la résurrection de Christ, par son sang versé à la croix. Alelouya. Ke ou fè odela de sa ke nou panse, odela de sa ke nou imajine. Atravè blese li yo a la kwa, mwen reklame gerizon sa yo. Mwen kwè yo fèt deja. Mwen kwè yo fèt. O non de Jezikri de Nazareth. Ke san ki te koule sou bwa Kalvè a, koule nan venn nou, koule nan atè yo. Ke blese Kris yo, alelouya, parèt devan baka. Ke blese Kris yo parèt devan demon. Ke blese Kris yo parèt devan twòn nan pou. Alelouya. Ke blese Kris yo parèt devan vizaj Bondye pou. O non de Jezi, reçois ta guérison. Reçois ta liberté. Reçois ta délivrance. Reçois au nom de Jésus-Christ. Jèn fi, resevwa l à l'instant. Jèn gason, resevwa l à l'instant. Madam, resevwa l à l'instant menm. Mesye, resevwa gerizon an kounye a menm. Se pa demen, se pa pita. Ou si e sèten, Bondye m nan ap fè yon bagay nan kò w kounye a. Se pou gon efè k ap fèt de la tèt o pye kounye a. Depoze men w kote w malad la. E si w pa ka depoze men w, men ke w rete lespri w reveye. Ke lespri w, amèn, rete reveye. Mentenan, nan non Jezi Kris, ke gon fòs ki aji nan maladi a, ke w santi w pa menm moun nan ankò, ke w santi gon pwisans ki debake kote w malad la. E kèlkeswa maladi ki te nan kò w ke w pa t konnen, pandan w gen chans tande vwa m nan, se pou gon dife lokalize li detwi l, se pou yo disparèt. Makotaya, mwen deklare gen moun la kounye a k ap vomi maladi. Kounye a gen moun k ap gen vant pase pou maladi. Paske gen maladi k ap pase pa wo, gen pase pa ba. Je déclare, je décrète, dans le puissant nom de Jésus-Christ de Nazareth, mwen deklare e m dekrete, nan non Jezi-Kris de Nazareth, se pou gen maladi k ap pase pa wo kounye a, se pou gen k ap pase pa ba, se pou gen moun k ap swe kounye a, maladi ap soti nan swe, se pou gen k ap pase pa wo, se pou gen k ap pase pa ba. O non de Jezi, se pou l kite vant ou. O non de Jezi, piske m pale avèk Bondye deja, m kòmande maladi a, ke l kite vant ou, ke l kite estoma w, ke l kite pati entim ou, ke l kite kè w, ke l kite poumon w, ke l kite enstesten w, ke l kite vant ou, ke l kite ovè goch, ovè dwat, ke l kite vajen w, ke l kite peni w, ke l kite estoma w, ke l kite rèl do w, ke l kite kou w, ke l kite zye w, ke maladi a kite zòrèy ou, ke l kite tèt ou, ke l kite pye w, ke l kite jenou w, ke maladi a kite kò w. Au son de ma voix, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, par la mort et la résurrection de Christ, par son glorification, puisque il était ressuscité et glorifié la droite Papa, par son sang versé à la croix, pa mak ke l te pran a la kwa yo, mwen òdone maladi sa, ke l kite kò w a lenstan menm, ke w santi l ap kite kò a, ke w santi l ap kite kò a, ke w santi gen yon efè k ap fèt kounye a menm, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Glwa pou Bondye, viktwa pou ou, gerizon pou ou, echèk pou baka, echèk pou maladi a, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ke Bondye fè l. Odela de sa ke m panse, odela de sa ke m imajine. Ke Bondye m nan beni w, ke Bondye m nan kache w, ke Bondye m nan sekirize w, ke Bondye m nan anvlope w. Ou geri madam, ou geri jèn gason, ou geri jèn fi, ou geri mesye. Reçois ta guérison d'une façon totale nan non Jezi-Kri de Nazareth. M ap mande w pou pataje l a yon lòt moun. M santi pou m priye w an gras. M santi pou m di w tanpri souple jèn fi. Tanpri souple jèn gason. Tanpri souple madam. Pataje l a yon lòt moun. Di moun vin tande yon priyè. Di yon moun vin tande yon pwisans k ap degaje nan priyè. Di yon moun depi l kwè Bondye kreye syèl ak tè ap geri l lè l fin tande priyè sa. Pataje l a yon lòt moun. M konseye w. M mande w tanpri, Bondye m nan va beni w. Bondye m nan va kache w, ou menm ki geri, pataje l a yon lòt moun. Amèn, alelouya. M mande w tanpri souple, voye l ba yon lòt moun ou konnen k malad. M santi pou m di w, menm si w pa ta konn yon moun malad, di l m voye sa ba ou, pataje l a yon lòt moun ou konnen k malad. Lage l sou yon gwoup. Di sou gwoup la, yon moun ki konnen l malad, pataje priyè sa pou mwen a yon lòt moun ki malad. M sipliye w fè sa. Fè sa pou yon lòt moun kapab geri. Ènmi an va pèdi batay, plis viktwa va bay. Mwen kwè sa, paske Bondye nou an pa chanje, li pa gen òm de. chanje, li pa gen onde de varyasyon lakay li. Avèk Bondye, enposib pa egziste. Avèk Bondye, depi se avèk Bondye n ap mache, pa gen maladi ki pa kapab geri. O non de Jezi Kris, ou delivre, ou geri pou glwa non Bondye. Li te zanmi w, frè w, Jean Claude Francine, depi Ench, Ayiti. Plis 509 41 79 06 31. Plis 509 41 79 06 31. Telefòn de kontak. Ou ka ekri nou pou temwanye grandè Bondye, pou temwanye gerizon, pou te resevwa gerizon, kòman li te fèt, kijan w te resevwa l, pataje kijan de gerizon, kijan de maladi Bondye te geri pou ou, ou ka pataje l sou chanèl la, ekri anba paj la, epi osi ke ekri nou sou WhatsApp pou pataje li avè nou, ke Bondye nan konpasyon li, nan mizèrikòd li, li kontinye beni w. Randevou a kase mèkredi avèk vandredi. Pa bliye se chak lendi, chak mèkredi, chak vandredi, dans la soirée, nou gen moman nou priyè sa. Lendi, priyè de gerizon, madi, mèkredi, priyè ranvèsman des autels, e jou vandredi se kote nou mande Bondye des miracles extraordinaires ki pou fè lòm sezi, ki pou fè lòm etone. Bondye.